lakay mwen rete pou m ka vin ak dosye sa. Bon, sa m te vle di w, se ke Wi, kisa l ye? Mwen gen yon dyaspora k ap rantre aprè midi an, l ap loje lakay mwen an. M jis pa t vle pou se nan bouch mwen pou te tande sa. Be careful, bebe. Li gen bagay ki frajil ladan l, bebe. Ok, amour. Oh, mezanmi, m di sa gen bagay ladan l. Oh! Kote m vini la, m bezwen w gon kou serye ou fè mwen la. Bagay serye? Wi. Ah, depi w tcheke m, wè ke bagay yo pa yès. Pitit, konn sa k pase la? On vagabon kache yon liy telefòn, li di m ke l laba, nou pale. Lè l vini Ayiti, humm. Bagay yo vrèman di mwen la. Nan sitiyasyon ke m ap viv la, m jis vle plat misye, m vle elimine l. Bagay serye wi. Wi. Men m toujou pare wi men menm. Non m konnen, sa e planifikasyon mwen menm avè w la, w ap di m konbyen kòb w ap fè l, n ap fè l on fwa granmoun. Ah, nou pa ka pale nan lari. Men n ap rantre pou lòt. Ann antre, ann antre. Nou pral planifye. M toujou pare men menm. Ebyen ok. M toujou pare. M konnen granmoun. Oh. Sa w pral eksplike a? Non sa k rive a. Mwen fè bouch kaka nan dyòl ou la menm. Ok byen bon ou fin konyen m byen konyen kounya la ou pa fè kou a m pa gen pwoblèm avèw. Mwen pase lakay la m remèt ou konyen an. Ah pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm avèw. Ou mèt vin pran l wi. Ah m pa gen pwoblèm avèw. M toujou pa gen pwoblèm avèw. M ap di nou lòt jou fè kou a mwen kanmenm. Ah w ap mouri swaf. Gen yon seri de bagay lè w wè yo prezante, ou pa dwe bay tèt ou pwoblèm paske se pa la fin du monde. Bonswa mama. Bonswa baby. Wi, pitit wi. E kòman w ye menm? Byen, gras a Dye. Bon, m oblije ka vini la paske vi a tout sa k pase yo, m pa ka nan rete lakay mwen, fòk m te fè ti pale ansanm avè w. Men kòman sa, kisa w vle di? Bon, de tout fason, m pa t janm atann se te sa w t ap ofri m. Men kisa m ofri w? E ou menm kisa w ofri m tou menm? Tou senpleman, m ofri w fidelite, men ou menm ou ofri m enfidelite. Pa gen anyen non. Sa k gen la m tande pale a. Anyen non dad. Mama al okipe travay ou, m bezwen P Diddy. P Diddy fon kanpe la, m bezwen w. Ale, ale, okipe a. Wi, m tande bri. Sa k genyen? Bon, de tout fason, m panse w okouran de tout sa k pase yo, pa vre? Wi, m okouran. Alò, m pa t ka rete lakay mwen pou m pa janm vin kote w, omwen pou nou pale, paske se pa de twa jou nou genyen depi ke nou gen bèl relasyon. Antouka, P Diddy, mama gen tò. Pandansetan mama gen tò, ou menm ou chaje tò. Rezon pou lakèl ou pa ka atann gwosè pèlen sa a pou mama pou l pa t pran ladan l. Se tou nòmal l ap pran ladan l. Pèlen an twò kri. Ou konnen sitiyasyon n ap viv ann Ayiti, dèfwa mizè anmè. Dèfwa, si moun nan tande, sitou moun nan jèn, bon, jèn, li ta renmen pou li gen bèl bagay, sesit, li tande yon moun dyaspora osinon bagay, bon, sa ka pote l ale. Men, m panse kèlkeswa ou te nan mizè oubyen kèlkeswa jan bagay yo te ye, fòk omwen ou aji ak pasyans epi w tann lè pa w la. Men w pa dwe twò prese, paske yo toujou di ki va lantman arive asireman. M ka konprann, men se pa tout moun ki genyen vizyon sa a. Epitou, gwo pwoblèm ki poze ankò, ou pran yon zanmi w pou fè gwosè konplo sa a. Monchè, P Diddy, m p ap ba w manti, si misye te gentan jwenn mama l souse tankou yon kann lage mach l atè, monchè, ou t ap jwenn ansanm avè m. Bon chans pou ou, misye potko fè anyen. Ah bon, m te kapab di, bagay la kòmanse gaye. Yon sèl bagay, ou gen 5 an ansanm avèk mama, mama ap rete pou ou. E ou pa ka kouri. Paske nou te gentan chita, nou te gentan planifye tout bagay. Fini. Ou fini? Yo pa di w ki moun m ye, P Diddy. Bon, m konnen ki moun ou ye, pa jodi a m rekonèt ou. Mwen, m p ap dakò moun vin lakay m pou vire do ale non. Ayayay, m pa dakò sa. Depi w te antre nan pòtay la, ou antre, monchè, fò w antre kòrèk. M p ap dakò pou vin poupou, apre sa pou vire do pou kite poupou atè a. Sa m ka ba w panse, Eseye wè kòman ou ka antann nou. Mwen m pap dakò pou Mama rete konsa. Lè Mama kòmanse gran demwazèl, mwen m pap dakò. Alò panse pou wè kòman ou ka amelyore bagay yo. Enben, de tout fason, m panse kanmenm n ap wè ankò. Antouka, pa gen pwoblèm, m pa mete w deyò nan lakou a non. Ou gen chans toujou. Donk nou ka toujou fè ti dyalòg, yon sèl bagay, ayayay, m pap dakò pou sa fini konsa. Pran desizyon w epi pou nou antann nou. M pap dakò pou non pitit an m sal e m pap dakò ankò pou pitit an m ap konte mennaj, mennaj, mennaj. Bagay sa yo m pa leve nan yo. Men ou k ouvri lespri pitit an wen. Enben pa gen pwoblèm. Donk. Enben m ale. Enben pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. M ap gentan wè. Di manman m ale. Enben oke, m ap fè sa. Mwen menm ki ta pral dakò yon gason vin ranse vire do. Kounye a granmoun sa panse li ka pase sòtèy nan lespri m. Manzè tonbe flete, li jwenn sa l t ap chache a, kouri kite ansyen mennaj li a k te gentan prezante, vin bay bag pou marye, mezanmi sa sa ye? Pa renmen dyaspora, n ap pran nan fo dyaspora. Par une demande d'amis sou Facebook, se konsa yo kwaze, depi sou pwofil misye manzè pasyone. Gade isi, èske li k rive isi? Misye ale, aprè yon tèl montaj konsa monchè. Fò m rele misye m mande èske li byen rive. Alo wo! Kòman nèg ye la? Ou ale menm m pa bon kòl menm, kòman sa ye menm? Oh, ou ta pral rele m? Kisa? Mwen menm m tap panse avè w menm, m tap fè w ti repoze, m te sòti kounye a m antre la menm, m di ban m ba w kòl pou m mande kòman sa ye, èske w byen rive menm? Monchè, ou pa konnen menn, m manke mouri wi menn. Sa w di m la menn? Ah Bondye k mete m deyò menn. Non se pa vòlè monchè, manzè peye yon vakabon vin rankontre m nèt. Oh demwazèl la menm ki voye yon bandi al fè aksyon sou ou? Kèt menn. Eehh! Men lik menm, ou wè si w te mouri ou tap mouri pou detwi vi w, gen bagay ou manke fè menn. Kisa? Non monchè, avan menm ou pase di fi a monchè, mwen menm tap gentan pran plezi a fi a avan monchè. Ou pa ka pase fi a san w pa pran plezi monchè. Ah monchè, wè si misye te tire w tap tire w, ou tap mouri pou tou de toujou, ou pa tap jwenn anyen. Men kòm pitit e patnè nou, nou sove misye menn, yon bèl montaj konsa menn. Fanm pa ta ka madanm misye vre menn. Wi monchè. M pa gen dwa janm fè yon bagay konsa menn. Ah, m tap pèdi lavi m, m tap pèdi lavi m. Antouka menn, m ap eseye rele P Diddy m pa ka jwenn li pou m te esplike l, m byen kontan ou rejwenn mwen. Pa gen pwoblèm. M di Bondye mèsi menn. Pa gen pwoblèm baz. Bòn joune. Yeah. M pa gen dwa janm fè yon bagay konsa. Wè ou fin rann moun nan sèvis la, bon, w ap sone ou pa ka jwenn li. Men sa. Kèt men. Se fini wi mesye. Ebyen fòm veye kòm tou mesye. Fi a wè mwen ki te chofè misye. Piga fi a panse. Piga fi a panse m nan montaj la tou non mesye. Mwen fòm veye kòm mesye. Fi a retire misye mesye. Kote mama? Mama! Mama! Men wi daddy! Bon ou m ap rele w chita non. Eh mama. M panse ou ta swiv konvèsasyon mwen menm ansanm avèk P Diddy. M pa t tande non, m te deplase m te kouche m. Non. Ebyen, m te esplike misye. M di w antò, m konnen w antò, men misye m di misye li pi antò. Rezon pou lakèl ou pa ka pase tout tan sa renmen ansanm avèk yon moun, hein, pou pa ka kwè nan moun nan, se gwosè pèlen sa pou tann pou li. Ok, donk m wè sa yon ti jan enposib. Bon, m pale avèk misye, m di misye konsa, m pa dakò moun vin lakay m pou fè salte epi pou vire do ale. Se rezon sa a, m vle ou menm Se pou demontre misye ou pèdi rezon w tou. Bon, aksyon k sot pase a, ou nan telefòn n ap pale? E pa nan telefòn non papa. E depoze telefòn. E menm tèt di sa ki fè w pran nan melo sa wi. M p ap dakò pou jenn gason ap vin fè tenten nan. Pou rezon sa. Sitou bagay la gintan gaye gen moun ki konnen relasyon an kraze e nan laj ou ye m pa dakò pran kraze renmen fè ou pa nan ou pa nan chanpyona ni ou pa nan chanje rad. E pa sa m gintan pale avèk misye m di konsa m pa dakò moun vin fè salte vire tou ayayay si misye ta fè sa bon e misye pèdi lavi. L ap pèdi lavi. Bon, m kwè ke misye ap tande w. E si. Li genlè panse yo pa ka fè l pran sant blanch. Ayayay! M ta gen bèl pitit Rosa m sa pou yon nèg ta vini pou fè salte vire do. Ayayay! Men, aksyon poze a, se fi w ye, ou sipoze desann ou pou mande misye eskiz. Epi la menm pou nou retounen, pou nou retounen ankò. Bandi, ou panse aprè sa k pase la, sa k pase a la, pitit la ap aksepte retounen avèk mwen ankò? M ka konprann sa, lang avèk dan konn gen kont. Men, yo toujou ini yo. E fi w ye, gon fason ou dwe pale ansanm avè l pou konvenk li. Paske, imajine w, Tout moun konnen nou te gentan gen 5 an, se lè pou nap planifye maryaj, pou yo tande w pa ansanm avè l, se yon lòt moun, hein, m wè yon ti jan enposib, degaje w, mete fanm sou ou, ale lakay misye al fè eskiz, epi pou nou rekontinye. M pale wi, epi fè sa tou de swit. M gon doulè, m pral fè yon ti kouche, m ap fè tout sa k depann de mwen, demen si Dye ve m pral kote l. Manzè tonbe frete, li jwenn sa l t ap chèche a, kouri kite ansyen mennaj li a k te gentan prezante, vin bay bag pou marye, mezanmi sa sa ye? Fanm renmen dyaspora, nèg renmen dyaspora, paran renmen dyaspora, y ap pran nan fo dyaspora. Fanm renmen dyaspora, nèg renmen dyaspora, paran renmen dyaspora, y ap pran nan fo dyaspora. Tout fanmi zanmi gentan okouran, nèg la gen pou l antre nan yon ti tan. Anbisyon lajan, foli gran panpan, fè tout jèn nou yo tounen de vagan. Fidelite, sa pa egziste. Imoralite, se l sèl sa k ap bay. Nan yon sosyete, tout bagay yo dezakò. Mezanmi, sa sa ye? Men jou a rive. Yeah brother pam, apa ou wè m fin sot lotbò a kote w la menn, ou wè nou pa kwaze ankò menn. E sa m wè menn, nou pa kwaze ankò se sak fè m ba w baz maten an la, m konnen sak cho menn, kòman w pase a mouvman yo menn. Monchè menn, ou pa konnen m te desann anba, m al kot mama a menn. Anba ki kote menn? M t al kot mama a wi menn. Lot kaka mesye, ou crazy menn. Zen pete monchè. Sa w fè anba sa ankò menn? Monchè, m pa ka gen 5 an prèske 6 an ansanm avèk mama epi vi a sak pase a pou m pa omwen pase kot papa m t al eseye fè yon ti pale ak dadi a. M pap ba w manti brother, mwen menm e nan televizyon granmoun sa t ap wè m fè l. Non ou oblije pa fè bagay yo konsa menn men e sa. Mwen m te ale m ale nèt, ale nèt. Sitou pou sa fanm nan te fè w la brother m, an oken ka moun sa pa t ap wè m ankò. Sa k etone m nan menn ou konn sa dadi a di menn. Oh erezman dyaspora pat gentan fè anyen. Alèz. Li di m fè anyen li vle kòmsi pou m kontinye. Dyaspora pat gentan fè anyen. An palan de sa bebe, ou pa sonje ti dam nan ki te sou pak lan lotrejou a? M wè l t ap gade w anpil. Ki ti dam cheri? Dam nan t ap mache defile devan nou an, m panse se renmen l te gentan renmen w la wi. Oh! Se pa ti dam sexy an? Oh, ou te gentan wè l sexy? Monchè, m gon grenn konsèy m ap ba ou. Kisa l ye? Piga w rete sou lòd demwazèl la tande papa. Bon, de tout fason, ap tande zanmi pa m. Paske pa rapò a sa manzè sot fè w la, ou deja wè sa l ka fè, e sesi, li ka fè w plis ke sa. Pa koute granmoun nan k ap al ba w pawòl. Ya, m konprann sa w di. Mwen si m te ou menm, m t ap prefere kontinye rele lòt demwazèl la. Sa w panse si m te ekri pito menm? Bon, ou ka toujou fè sa. Ou ka toujou fè sa. So, m panse mwayen sa pi bon. Ebyen, pa gen pwoblèm. W al kontinye. Antouka, men, m ap tèks ou konnen m pa ka rete, men, paske fòk m ale. M panse Yo, sa fè m plezi, man. N ap pale plis. Pa gen pwoblèm, brother. Chapo ba pou ou. Ok, bon bagay. Yeah. Ayayay. Jan granmoun sa mete m cho la. Tout kou tout kou fò m al kot pitit li a. Ok, m pral rele Betty avan m ale. Wi, alo manman, kòman ou ye cheri, ou anfòm? Wi, li te vin la yè. Li te vin kot paran m nan, li t ap pale avèk paran m. Kounye a, genlè pa jan paran m pale avè l. Kounye a, paran m di m konsa fò m degaje m la pou m al kote l. Pou m al lakay pitit li an, m al kote l. M te jis konnen. Se konseye m ou ye. M dwe rele w pou m mande w konsèy pa w avan. M pa konn sa w panse. Sa ka toujou rive, sa ba w pwoblèm, ou santi w wont pou al kot pitit li, men papa w te gentan pale avè l, se li k di w ale, ale. Paske sa ki pase a li vrèman grav. Ou gen twòp tan renmen avèk pitit li pou w ta aji konsa, men le mal est déjà fait. Gen yon seri de bagay nou pa ka anpeche yo, se imen. Men kote l t ap pi di se si ke ou pa t mete pitit li alèz, li te jis al tande nan bouch moun oubyen l al wè w avèk dyaspora. Se sa ki t ap pli mal. Men vi ke ou te mete l alèz, ou pa t ba l manti, m panse se yon rezon de plis ke ou ka al kote li pou pale avè l. Se fi w ye, mete w nan yon fason pou l konprann ou, desann ou, esplike l sa k pase a. Se pa fòt ou, tout moun konnen reyalite peyi an kòman l ye. M panse, avèk sa, petèt li ka tande w, men se pa ke m panse l pral aksepte w non, paske sa k pase a li vrèman grav. Men se fanm ou ye, degaje w, rekipere mari w, dayè se mennaj ou l te ye. Mete fanm nan fanm ou pou w rekipere nèg la, o o. Antouka, m ta swete ke ou reyisi. M ta swete nou viv ansanm malgre se yon pousantaj ki trè minim, mwen se sa ke m espere de tout cœur. Dakò ma chérie? Mèsi madanm, pa gen pwoblèm chéri ke n ap pale talè. Mèsi, aprè. Bebe ou sonje foto m te lage sou IG an? Ki foto cheri? Foto m te lage ak ti kòsaj ble an sou IG. Epi ou pat banm gade l toujou? Wi men li, wi cheri men li. Oh, kiyès sa? Ou ka di m nan kisa y ap P. Diddy ki fè l ekri sou telefòn sa? P. Diddy? Wi, bon, pandan m ap moute sou IG a epi m wè mesaj P. Diddy moute sou telefòn nan. M pa ka konprann sa non, gade. Dat m bay ti gason sa vag, m pa sa l bezwen nan mwen la ankò non. Nan kisa y ap P. Diddy? Sa m konnen? M pa konn anyen de li, kout dat m te gentan ba l vag. Sa m te gentan di m te di yo te bon, m te gentan ba l vag. M te gentan ba l vag. Baby! Please baby come please. Please oskou pale oskou. Ou konnen kòman m renmen w bebe pale tanpri. Sandy, kite m an repo. Kite m an repo silvouplè. Bebe please. Sandy, kite m an repo. Pale, ou konnen kòman m renmen w cheri pale tanpri. Kounya la, m wè nan kisa pitit di a lage m pa m pa wè sa m pral fè kounya. Kisa m pral fè kounya la? Li oblije ap nwi m toujou malgre tout wont la, li still ap nwi m toujou. Poukisa l fè sa la m pa konnen. But m pral jwenn ansanm avèl. Oh bèl manman sa kap fèt la a? M anfòm wi, e ou? Oh, ou vin tcheke m la a? M vin tcheke w, sa m bezwen nan ou? Oh, kòm m te di w sa deja, m panse se konyen ou vin chèche nan men m wi. Konyen m vin chèche nan men w, sa m bezwen nan ou? Oh, ap okipe m, ap on frekan w te ye. Oh oh. Ou pa wè sa sou vizaj mwen? Oh, m panse m te remèt ou lajan, m t ap ka remèt ou konyen an. On kòb rete yon kòb, kòb mwen m ap bezwen kòb mwen. M te pran kòb mwen nan men sa m bezwen nan konyen an. M te jis bezwen fon kou mwen pa t sou sa. Enben, on di li te ye, ou te ban m konyen, ou te ban m lajan. Ebyen, ou t ap, ou t ap, e sa menm, ou pa t sou kou a. Mwen te sou konyen an. Ah. Ale tande. Bagay pa pèdi. Bèl manman gen bagay wi. Aprann an fo dyaspora. Fanm renmen dyaspora. Nèg renmen dyaspora. Paran renmen dyaspora. Wi. Nan vi gason m te batize w. Kounya w leve w ale yon pwòp zanmi m ki akize m. Lanmou dous nego tankou son sikatis. Lè w redi li vin sou ou tankou son fil lastik. Paran pa konn afè nou menm sikatris. Dèfwa m met ajenou nan pye l menm si l pa Kris. M konn sèlman gade l nan je m konn santi m. Pou li m panse m te biyè vèt poutan m pa t yon santim. Se nan plas mwen pou ta ye pou ta wè kòman m santi m. Dèfwa nan ti pwomenad nou li plwaye men l nan senti m. Fanm sa sèvi m demon nan nanm mwen pa ka priye. Si l se fig mi ebyen pou li se makak li m ye. Se tout sa yo ki koz mwen pa ka konsole menm dlo pa gou nan bouch mwen e m pa ka konsome. Pitit li pa. Ou ale vre bebe.